Pa fè anyen mwen frè. Friki, pandan m ap di w sa frè m pa t pale pou ou non. Pou tèt mwen sèlman m te pale frè. Ebyen se sa m ap di w, w ap toujou santi pèdan. Si w te di mwen renmen avè w la, ou panse li pa t ap fè w bagay? M pale pou ou, kòman pou m pale pou ou an frè? Oh, sa vle di pou m jwenn yon opòtinite pou m. Bon se pa frè, gad level misye. M al eseye talk shit avèk lougawou a m wè si l te ka fè yon bagay pou mwen. Zafè w menm. Sa m ba w regle mwen, gad level misye. Poze tande piti men. Oh. Epi tou ban m di w yon ti bagay tou frè. Mwen m pa nan lojik sa oh. M pa nan lojik sa oh. Afè bagay ti lougawou ap vin fè moun pè. Kòmsi moun pa ka poze nan yon kay la, m pa nan lojik sa oh frè. Wi, wi, motive m, motive m. Bon, bon, Pale di. Bon, konnen l konsa epi kòmsi lè m t ap talk shit de li talè, w te fè kòmsi w pa konnen anyen. Non, m pa rantre nan bagay ki hors la loi. M pa rantre nan bagay ki hors la loi. Epi tou ban m di w yon ti bagay, boum boum klak m ye, si n abiye frè. Wi. Èske n G? Afè bagay ti lougawou ap vin bay level mwen, m pa nan lojik sa oh. Dat, yo nenpòt sa k vini m ap pran l. Èske n G? M gentan la m la nèt. Animal nan mal, li nan mal nèt G. Al gade, al gade, al gade, al gade mon amour, desann, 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 y ap rale byo ou menm, tonnè, wouch. Yo, m fucking dam kòmsi an kouto la, G. M fucking dam kòmsi an fucking kouto la, man. File, file, file m ba w friki, m ba w friki, G. Èske w wè m frè? Yo, voye je w pou wè menm. Sa mwen ap vin di m la li menm, voye je w pou wè menm. Voye je w pou wè menm. Depi lè m ap leve mwen menm, m leve yon pakèt fi. M leve yon pakèt fi, sa vle di mwen menm depi e bagay sa k ap fèt la e fanm li ye. E fanm li ye. E fanm li ye. Mezanmi m panse m ta gason pou pwoteje nou. Kisa? Kote? M pa wè anyen non mwen menm. Wouch! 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 Yo sa e nan fucking bagay sa mwen sa vin mete m la wi man. Wè level la man. Mwen fucking fleva man. Si pou bagay ap pran moun, voye moun lòt bò. Voye moun lòt bò. Voye moun lòt bò man. Wouch! Wouch! Yo m friki. Friki! Bon si l pat la. Friki. Si l pat la. Yo pa vin touch ansanm avè m la menm Chucks man. Ou te di m vin nan kay la la epi kòm epi m te vin pou m te vin graje ansanm avè w. Pa graje n ap graje la. Talè, talè, talè. Bagay la tèlman sakaje trip mwen. Wouch! Men twalèt kenbe louch. La madam kote douch la ye la pou mwen. M pap kapab. Mwen lage yon ti bagay. M pap ka fucking bat mwen. Dèyè la. Tanpri. Chucks, ou pa imajine w nan kisa w mete m la menm. Ou fè m vin fucking la kòmsi e pou n vin graje. Èske m di men kounya la menm ou fè bagay ap pran m voye m lòt bò. E sèl ou l voye lòt bò. E sèl ou, e sèl ou k sakaje a. Bon si w te gason pase sa ou menm. Zòman ap zòman la. Zòman ap zòman. Kouzin fè efò wi. Kouzin e flash queen. Bagay malè wi. E mwen kap mize non. Map travay, m pa konn poukisa map travay. Yo, yo, yo. M di w mete w tankou e lakay ou ye menn. M santi w pa alèz toujou. Non, m alèz, m alèz, m alèz. Met valiz lan la menn. M alèz la, m mèt mete l la. Men ou konnen m t ap kouri. Sa k pase menm? M fè yon de twa jou la, kouzen. Ou mèt fè kantite tan w vle, frè, men lakay ou ye, kay fanmi w, kay matant ou, kay tonton w ye, wi, wi, kay kouzen w. Wi, m konnen, m konnen, m konnen m byen tonbe, m konnen m byen tonbe. Ou konnen m ap bay ti pwoblèm. Sa k pase? L ap fè ti jalouzi. Pa lòt fanm deyò non, men. Sa e lè pou panse a vi w li ye la, men. Nou gen ti bagay sou kote, nou gen ti bagay sou kote, ou konnen nou p ap ka rete pou kont nou. Gadon kouzen. Ou konnen, depi lontan ou konnen djaz la move. Djaz la move. Ayayay. Enben lavi ap fout ou fay nan bouda w, e pandan djaz la move la. Bon, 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 bon. Sa k pase menm? Bon, madanm nan sòti pou l ban m pwoblèm nan kay la la, epi m di, ban m vin kay kouzen m, m vin fè yon de twa jou. Alèz kò w kay kouzen w. Mete w tankou se lakay ou. Wi. Epi gen manje sou tab la, manje. Nan men lè w soti la pou fè tete nan figi. M ap gwo nèg. Gwo lestomak. Yeah, kouzen. Pil pekto, sis pak. Wi, mwen ba yo chanje, mwen flash figi la kounya, e kouzen. Pa pale, cheri, pa pale. Bagay malè. Silvouplè, kouzen. M swete dwèt ou pa pi long ke tout rès kò w frè m. Ok m. M pa konprann non, m pa konprann. Enben ok frè m, m deyò a. Mete w lakay ou alèz kò w monchè. Tire vès la sou ou monchè. M chita deyò a kouzen. Ok, pa gen pwoblèm non. Gen manje sou tab la. Wi, m pral byen pase la. M konnen m byen tonbe. Bagay malè. Bon. Zanmi, se pa manti sa m bay madanm mwen pou m vin pran repo sa la. Jan m wè kay sa te cho la. Ay di la e kòmyèt pou ta vin pran m la. M poko prè pou bagay sa. M poko prè pou li menm menm menm. Wè la m pral byen manje, byen repoze m la. M kite l nan won an pou kont li. E bon, kòm zantray mwen avè l, bon, mwen mennen yon lòt tou. Mwen, m pa konnen, la degaje, la jere afè l. M pa konnen anyen mwen menm. Mwen renmen repo m m ap pran la cheri. Ti linèt! Ki sa? Humm. Sèlman m wè w kite kay la. M dayè w konn prensip lan deja. Otomatikman nan batay la, ou nan batay la nèt. Ou mèt kite kay la, whatever kote w ye, w ap mouri. Ou konnen e batay. Sa vle di, ou antre nan kay la se pou batay, e batay pou batay. Depi w ap mawonn, n ap tiye w. Whatever kote w ye a. Malè avèti, pa tiye kokobe. Mezanmi! Ay di, kòbya nan kòm pi rèd toujou. Kouzen! M p ap rete! M p ap rete! Oh! Pa kouzen te fou m pa t janm konnen. Checks. Sa k pase? Yo. Sa k gen yo, ou pa janm jere m. Bon mesye, sa w sot pase talè a la, w gen kè w. Kisa pou m jere w la la menm? Non, pa bliye gon bagay nou te pale ansanm. Èske w. Ki bagay? M te di konsa depi m vin nan kay la w ap jere mwen. Ah, m panse moun ou te ye. Sa w sot viv la la, ou gen kè w ap mande pou m jere w? Yo Tchèks, ban m di w, èske mwen menm ansanm avè w pa t gon akò? Èske w pa t di m depi m vin nan kay la w ap jere m menm? Se sa m te di, men pa sa l te janm ye. Menm lè kòmsi m ap kouri, èske w wè m di mwen m pa gen pwoblèm ak ti bougi, men èske w wè m fò byen gra, byen pwès? Yeah, ou sanble yon kochon. Si mwen menm m chita nan yon kwen m al reflechi. Reflechi a kisa frè? E ou wi k mete m nan kay sa la. Wè gade sakrifis m fè pou ou, sa k gen menm Pou mwen w fè sakrifis lan? Pou kiyès m fè l menm? Se pa t ou menm ki te mete m anndan kay sa la kòmsi pou bifèt ap bèdè ouvè sou mwen, kòmsi pou m ap plede wè djab. Èske w wè m? M t ap janm vin la adje. M byen kontan ou wè w wè yo. Poukisa w pa poze w reflechi pito mesye? Yo pandan piti al poupou a menm. Pa manyen m mesye! Lè piti al poupou a menm, nou t ap gentan fè bèdè menm. Kisa m pral bèdè fè a? Ann jere nou menm. Pa manyen m non. Sa w fè m la Tchwèks menn, ou wè level w ap pase a menm. Pa manyen m. Pandan w fin konkli ansanm avè m ou di depi m vin la bagay n ap jere tout bagay epi kounya la w ap zòzò. Ou wè level w ap bay la menn. Sa k nan tèt mwen la m pa kwè. Avan m ta gon bouge ou m ta bay li. Te mete 2 minit. Frape m. Jere m. Enben atè yo jwenn pa mwen mesye atè yo jwenn mwen. Pandan piti a pa la menn, kouri frape m non menn. Mesye pa nève m tande. Pa nève m tande. Kite m reflechi pou sa m sot wè talè a la. Yo epi tou gon bagay m ap swiv tou menn. M wè piti annik vire l al nan twalèt la bay. Mwen m pa janm tande l ankò non. Sa k gen menm al gade kot misye fè. Mwen k pou al gade? E ou k bezwen konn kote l ye ou pral gade kot malandren parèy ou a ye? Non menn, m pa bezwen m bezwen konnen èske w MJ. M pa tande m pa tande anyen non, m pa tande hèk non. Non, al gade! Ou bezwen konnen al gade. Mwen m pa gen anyen k ap fè m leve la. M al gade, m al gade kot misye ye mwen. M mèt desann. Yo Tchèks. Ann al avè m. Ann al avè w ki bò? Ann al gade ansanm avè m. M di w m bezwen gen nouvèl li. E pa friki m friki non. Men yo, m just vle w al ansanm avè m. Èske w wè m frè? Ou wè jan w ap gade m la, m pa vle rive al la rive la. M pa bezwen di w m pral dèyè jis dèyè. Yo kay la e kay ou li ye menn. Sa vle di tout sa k ap fèt nan kay la yo konsène w menn. Ou fè kòmsi menn rien n'était. Gad level manzè menn. Kòmsi tout sa k ap pase nan kay la menn manzè, manzè, manzè menn, manzè bay tout bagay vag menn. Sa k genyen menm kay la e kay ou li ye, e mezon abitab ou li ye, e fucking mezon abitab ou li ye menn. Tchwèks menn. Bagay k ap pase anndan kay la yo konsène w G. Si m di w ann al avè m, ann al avè m menn. Ou ret la w ap bèdè zòzò menn. Bon sa sa gade m ou bezwen al gad sa l ap fè dèyè a. Mwen menm sa m pral chache dèyè a. Mwen menm jan l ye, jan l ye m pral gade sa misye ap fè paske misye gentan fè twòp tan nan twalèt la frè. Enben ale non. Èske w wè m G? Yo!